nouvèl pou nou sou gwoup la, nouvèl konfime, e nou mèt repete sa Doktè Joseph pral di nou an la. À mon grand plaisir, à ma grande satisfaction, se diven m pral achte la pou m bwè paske tèlman m santi m heureux. Hier après-midi, au dire d'un ami BLTS qui travaille à l'aéroport, mesye senatè Nòdwès la, kòman l rele ankò a? E sa k ta, e kòman senatè Nòdwès la rele ki pral pati yè? Yo bloke l nan imigrasyon, yo di ke li pa ka ale Etazini, li ka al nenpòt lòt peyi, sof USA. Lè misye ap ouvri gagann li, ap vin pale fò e ke se parlemantè, se inakseptab, se enposib. Yo di misye, lòd la pa soti de nou, mesye senatè, al regle afè bagay sa w ap di a la, sa se yon bagay ki pirman diplomatik. Ay fout, kòman tenten sa rele, hein? Ban m non li, hein, senatè Nòdwès la, wi. Kòman misye rele ankò a? Beauplan. Senatè Beauplan. Yè Beauplan ale pou l al pati, lè l rive nan èpòt la, li fin pase, l tcheke, lè l rive nan imigrasyon, yo di l persona non grata pou USA. Li ka al nenpòt lòt peyi, sof ke l p ap ka antre Ozetazini. Ni li, ni madanm, ni pitit ki ta pral pati yè, yo fè tout moun tounen. Yes! E se pa sèl li menm. Yo pa vle pale bagay la, yo di gen. Mezanmi m gon nouvèl pou nou sou gwoup la, nouvèl konfime e nou mèt repete sa Doktè Joseph pral di nou an la. À mon grand plaisir, à ma grande satisfaction, se diven m pral achte la pou m bwè paske tèlman m santi m heureux. Hier après-midi, au dire d'un ami BLTS qui travaille à l'aéroport, mesye senatè Nòdwès la, kòman l rele ankò a? E sa k ta, e kòman senatè Nòdwès la rele ki pral pati yè? Yo bloke l nan imigrasyon, yo di ke li pa ka ale Etazini, li ka al nenpòt lòt peyi, sof USA. Lè misye ap ouvri gagann li, ap vin pale fò e ke se parlemantè, se inakseptab, se enposib. Yo di misye, lòd la pa soti de nou, mesye senatè, al regle afè bagay sa w ap di a la, sa se yon bagay ki pirman diplomatik. Ay fout, kòman tenten sa rele, hein? Ban m non li, hein, senatè Nòdwès la, wi. Kòman misye rele ankò a? Beauplan. Senatè Beauplan. Yè Beauplan ale pou l al pati, lè l rive nan èpòt la, li fin pase, l tcheke, lè l rive nan imigrasyon, yo di l persona non grata pou USA. Li ka al nenpòt lòt peyi, sof ke l p ap ka antre Ozetazini. Ni li, ni madanm, ni pitit ki ta pral pati yè, yo fè tout moun tounen. Yes! E se pa sèl li menm. Yo pa vle pale bagay la, yo di gen.